Dizyèm metòd la, kisa li ye? Dizyèm metòd la, menm mwen menm mwen koupab ladan l, lave cheve w. Mwen koupab paske mwen pa renmen lave cheve m, mwen pa renmen mete dlo nan cheve m. Hey guys, hello bonjou, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye zanmi m yo, sa fè kèk jou nou pa wè. So, jodi an mwen deside pou m pote yon lòt ti videyo pou nou. So, nou konn sa l ye deja, se zanmi pa w, fanmi pa w, Ana ki retounen avèk yon nouvo videyo pou nou. So, anvan mwen ale pi lwen nan videyo sa, m ap pran ti tan espesyal sa pou m di mèsi avèk ou menm ki abòne sou chanèl lan, ki pataje videyo, ki sipòte m nan yon fason ou yon lòt, mwen vrèman vrèman apresye sa, merci beaucoup. E ou menm k ap gade videyo sa yo ki poko abòne sou chanèl lan, ki poko pataje l avèk yon moun, m ap mande w tanpri silvouplè, abòne sou chanèl lan ou pap regrèt, w ap jwenn yon bann anbyans, w ap jwenn yon bann aktivite e w ap aprann nan videyo yo tou, m ap mande w abòne sou chanèl lan zanmi mwen. Ok zanmi m yo, videyo mwen pote pou nou jodi an, se kèk metòd oubyen teknik mwen vin eksplike nou kòman nou kapab itilize ki pou grandi cheve nou, ki pou pèmèt cheve yo grandi. Paske gen moun ou wè cheve an pa janm grandi, cheve an pa janm pwofite, se paske li mal itilize metòd sa yo oubyen teknik sa yo ki kapab pèmèt cheve an grandi. So, kisa li ye? Genyen diferans de kout peny ki ede cheve w grandi e genyen tou ki pa pèmèt cheve an grandi, cheve an rete la, li pa fè yon pa. Ki kout peny ki ede cheve w grandi e ki kout peny ki pa ede cheve w grandi? Gen kout peny ou penyen, pa egzanp si w ap penyen cheve w chak jou, chak jou, chak jou w ap demele cheve w, cheve an p ap grandi. Rezon, paske cheve an bezwen yon repo, li bezwen repoze pou li grandi. Nan yon mwa, m kapab di cheve w grandi de 2 ench. Cheve a grandi de 2 ench nan yon mwa. Sa vle di pou pèmèt cheve sa a grandi 2 ench sa nan yon mwa oubyen 2 a 3 semèn, se kite cheve a poze, trese li ti kouri oubyen trese li ti très konsa, kite li fè omwen yon mwa oubyen 2 oubyen 3 semèn pou cheve a kapab pwofite. Paske si se pa sa, cheve an p ap pwofite. So, ki kout peny ki pa yon kout peny ki pwoteje cheve an? Tankou lè w fè afwo avèk cheve w, n ap wè lè nou fè afwo, kòman van antre nan cheve an, lè w ap demele l, kòman li rèd, e ou oblije trese cheve an apre, ou oblije tout jounen w ap fè afwo avèk cheve an, w ap fè afwo avèk cheve an, sa vle di cheve an pa grandi. Mwen pran egzanp sa klè de ti sè mwen. Lè m pa sonje non epòk, li te konn fè afwo a cheve li tout tan pou al lekòl. W ap wè jan cheve a te vin rabonnen, mitan tèt lan te vin rabonnen. M pran egzanp sa tou sou Talia, mitan tèt li te rabonnen paske li te konn ap penyen chak jou, l ap fè afwo, fè chou ansanm avèk cheve yo. Lè konsa yo moute cheve an, yo kite cheve a deyò, li pa bon pou cheve an. Ou kapab penyen konsa pou okazyon, pou yon jou, pou 2 jou, men ou pa sipoze ap fè li tout tan. Kout peny sa yo se non-protective hairstyle yo ye, yo pa pwoteje cheve an. Men kout peny ki pwoteje cheve an, se kout peny ou kapab kite l at least pou yon 2 semèn jiska yon mwa. Sonje mwen di w cheve w grandi 1 ench avèk 2 ench pandan yon mwa. Sa vle di si w pa kite cheve an poze pou l grandi, li p ap grandi. So sa se premye metòd mwen pote pou nou, se kite cheve w trese pou li kapab grandi. Sa vle di si w gen yon kote ou prale, yon maryaj, ou kapab pran chou, ou kapab fè lòt kout peny nan tèt ou, men depi w pa prale yon kote, at least kite cheve w grandi pou 2 semèn oubyen yon mwa, sa ap ede cheve an grandi. Men si tout jounen w ap pran chou, w ap fè afwo ansanm avèk cheve an, cheve an p ap grandi. Bon, sa pral depan de moun nan, chak moun gen yon diferan de tèt. Men, lè yo trese cheve an, li vrèman vrèman bon pou cheve an. Sa se premye metòd ki kapab ede cheve w grandi. Dezyèm metòd pou cheve w kapab grandi, se ke kijan ou demele cheve w. Èske ou neke pran peny nan, ou fouye li anba cheve w epi w rale l? Non, li pa bon, l ap kase cheve an. Ou sipoze kòmanse nan pwent cheve an, epi jouskaske ou fin demele pwent lan epi w antre. Se konn kijan ou demele cheve w. Lè w demele cheve w byen, cheve an pa kase. Cheve an ap toujou rete. E ki lè w ap demele cheve an, kijan ou demele l? Lè cheve an sèch, li demele, li kase. Se. Demele cheve an, toujou bat pou cheve an moisturize anvan ou demele l. Ou kapab pran yon ti dlo, m sonje m te fè sa nan yon videyo deja, m panse nan yon videyo kote m te montre nou kòman ou kapab rafrechi cheve an, kòman ou kapab rafrechi cheve an pandan cheve an trese. Se menm jan tou, cheve sèch lan, li pa bon. Gen moun ki gen cheve sèch. Depi w wè mwen menm cheve m sèch, lè w wè mwen demele cheve an, w ap wè li pa kase gwo bout, men li kase tikal, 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 tankou yon moun ki fèk fin shave. So, se konsa cheve an kase lè mwen menm mwen demele cheve m lè l sèch. Sa vle di ou sipoze mouye cheve an pou demele l. A kisa w ap mouye l? Ou kapab pran yon ti dlo, ou mete yon ti lwil w ap sèvi an ladan l, epi ou souke l, ou spray cheve an, ou demele l. Men, pa demele, oubyen si w gen yon moisturizer ou sèvi, ou kapab sèvi ansanm avèk li pou demele cheve an. Men pa demele cheve an pandan li sèch, l ap kase, epi tou pa kòmanse cheve a nan mitan pou demele l, w ap kase pwent cheve w, se kòmanse nan pwent pou rive jiska anba, jiskaske w fin demele cheve an. Men, lòt sa m ap di nou toujou, se demele cheve an, mouye cheve an, m pa di w vide dlo ladan l, men spray cheve an, fè cheve an soup, fè li mou anvan ou demele cheve an, paske cheve sèch lan, li pa bon, l ap kase. Mwen genyen youn nan lwil, m ap vin avèk yon lòt videyo pou nou pou m eksplike nou de lwil mwen yo, kisa, kòman w kapab sèvi avèk yo ki pou ede w ansanm avèk cheve an. Paske gen youn nan lwil yo se pou sa li ye, lè w ap demele cheve an oubyen ki pèmèt cheve an pa rete sèch. Twazyèm metòd m ap di nou k ap ede nou pou cheve a grandi e pèmèt cheve an pa kase, se koupe pwent cheve w. Ou sipoze koupe pwent cheve w chak lè cheve a grandi, at least yon fwa nan yon mwa, ou sipoze koupe ti pwent cheve, ou sipoze koupe l. Tan lè m al fè rechèch, koupe pwent cheve a vrèman enpòtan pou cheve an. Kisa li ye? Lè ou pa koupe pwent cheve an, cheve an vin rete, pwent lan vin file, epi pwent lan vin ouvè an de. Lè pwent lan ouvè an de, chak lè cheve a ap grandi, pwent la ap ouvè an de. Chak lè cheve a ap grandi, pwent la ap ouvè an de, jiskaske cheve an li menm l ap kase, epi l ap pèmèt li pa grandi. Nan videyo a la, m ap montre nou egzanp lan, pou nou gade, pou nou wè jan ke enpòtans li bon. Lè w koupe pwent cheve an, cheve a grandi plis. Sa vle di koupe pwent cheve ou at least yon fwa nan yon mwa. Mwen menm mwen pa t konn fè li, paske m pa t renmen mete sizo nan cheve mwen. Men kounye a mwen wè enpòtans koupe pwent cheve an, li bon anpil anpil. Chak mwa, ou kapab, m pa di w koupe tout cheve w, men ti pwent file yo, koupe yo, sote pwent lan, byen sote, sote. Si w pa ka fè l, fè yon moun fè l pou ou, men m panse li fasil pou kapab fè li pou kò w, pou koupe pwent cheve w. M ap pote yon videyo pou nou pou m montre nou kòman pou nou koupe pwent cheve nou. So, koupe pwent cheve an, li vrèman, vrèman enpòtan. So, sa se twazyèm metòd lan ki kapab ede cheve an grandi. So, n ap antre nan katriyèm metòd ki pou ede cheve w grandi. Katriyèm metòd k ap ede ou grandi cheve w, kisa li ye? Se masaj. Ou sipoze masaje po tèt ou. So, sa ap ede san sikile nan po tèt lan. Si depi san an rete li fè mas nan po tèt lan, cheve an p ap grandi. So, ou sipoze at least pandan 2 fwa nan yon mwa, ou masaje po tèt ou, masaje li, masaje li kòmsi ou t ap masaje epòl ou. Ou masaje po tèt ou. Kijan w pral fè sa? Ou kapab fè sa lè cheve w detrese, konsa tou, ou kapab itilize l nan yon lòt fason pou w masaje po tèt lan. Ou masaje po tèt lan byen masaje pou san kapab sikile nan po tèt lan, li ede cheve an grandi, se masaje po tèt ou. Se sa k fè sa se katriyèm nan. Nan senkyèm m pral antre an, m ap tou fè yon ti rale sou katriyèm nan tou pou m ba nou prèske menm eksplikasyon nan senkyèm metòd la. Senkyèm metòd lan se ke se grese cheve nou. Grese cheve an vrèman vrèman bon pou cheve an. Ou sipoze grese cheve w at least 2 fwa nan yon semèn. Si w pa gen tan, ou kapab fè l yon sèl fwa. Men 2 fwa nan yon semèn, se sifi pou grese cheve w, pou pèmèt cheve an grandi. Ou ka itilize menm teknik lan pandan w ap grese cheve w, ou tou masaje cheve w. Ou tou masaje l, sa vle di ou vin pèmèt ke ou bay cheve w 2 masaj pou semèn nan, e ou tou grese li tou pandan w ap fè sa, sa k ap ede cheve an grandi anpil, anpil, anpil. E si w ta di konsa ke ou pa konn ak ki lwil pou grese cheve a? Ebyen, mwen fè sa tou, Mwen gen bon lwil ki prepare pou ou, ki pou ede w grese cheve w. Si w kapab, kòmante anba videyo an, mande m kòman w ap fè jwenn lwil sa yo, m ap ba w eksplikasyon kòman w ap fè jwenn sewòm nan, kòman w ap fè jwenn lwil lan, epi kòman w ap fè jwenn deep moisturizer a, deep moisturizer a pou kapab grese cheve w. Sa vle di mwen genyen 3 lwil kounye a ki disponib k ap ede cheve w grandi. Sa vle di ou kapab fè òdè pa w lan, kòmante anba videyo a, m ap mete sit, m ap mete website mwen an, ou kapab al sou website la, w ap jwenn lòt bagay sou website la, e w ap jwenn lwil lan tou. Pandan n ap gade videyo sa, m ap raple w, ou menm k ap gade videyo sa, pa kite videyo an san w pa abòne sou chanèl lan, e klike ti klòch notifikasyon an pou pa rate videyo lè m poste, e bay videyo a yon like pou mwen, si nou wè m ap byen pase la. Ok, sizyèm metòd mwen pote pou nou, pou cheve an kapab grandi, e oubyen pou cheve an pa kase, kisa li ye? Pa itilize heat nan cheve w. Pa itilize heat nan cheve w, jan mwen di l la. Lè w lave cheve w, eseye si w te kapab air dry cheve w, ou kite cheve w sèch pou kò l, oubyen ou pran yon tawèl ou seche cheve w. Mwen menm lè m fin lave cheve m, mwen te konn itilize sechwa pou cheve m. Mwen pa itilize sechwa pou cheve mwen, mwen kite cheve m seche nan lè olye mwen mete bagay cho nan cheve m, li pa bon pou cheve an, l ap kase cheve an. Mwen pa itilize heat nan cheve m, mwen te konn fè l lontan lè m pa t konnen, men kounye a mwen vin konnen, se sa k fè mwen pote videyo sa pou ou, ou menm ki pa t konnen, pa itilize sechwa nan cheve w. Pandan w ap lave cheve w, ou kapab tou trese cheve an apre ou menm ou dop li avèk, ou bagay li avèk yon tawèl, oubyen ou mare l avèk yon tawèl, ou kite l pou yon ti tan avèk yon sèvyèt, ou kite l pou yon ti tan, e apre sa, ou kapab grese cheve an, men pa mete fè cho nan cheve w. Repase cheve. Mwen te konn repase cheve m lè m te fèk koupe cheve m. Pou m rive la jodi an zanmi m yo, mwen te koupe cheve m ra pye tè. Mwen te koupe cheve m, sa fè 2 fwa mwen koupe cheve m ra pye tè, y ap grandi. So, pa repase cheve w. Mwen te konn renmen repase cheve m at least, petèt m te konn di 2 fwa nan yon ane, men kounye a mwen pa fè l ditou. Olye m repase cheve m, mwen pito mete yon grèf nan cheve m, mwen konnen m mete grèf la nan cheve m, l ap fè m yon 2 semèn, yon 3 semèn, cheve an l ap pwoteje. Olye mwen repase cheve m. Repase cheve an bèl, men fè an pa bon pou cheve an. Ou kapab fè l yon fwa pa ane, e si w pa fè l ditou tou, li pa pwoblèm, okontrè li pi bon toujou. Oubyen, si w ap repase cheve w, moun k ap repase l lan, fè li mete bagay ki pou pwoteje cheve an kont fè cho a, kont heat lan. Fè li ba w bagay ki pou pwoteje cheve an kont heat lan. So, si w pa repase cheve w, l ap pi bon toujou. Sa vle di sa se sizyèm nan, pa repase cheve w epi pa itilize sechwa nan cheve w, pa itilize bagay cho nan cheve w pou cheve an kapab grandi, paske bagay sa yo ap pèmèt cheve an kase. So, an nou kontinye nan videyo a zanmi m yo. N ap byen pase pou jiska mentnan, n ap byen, byen, byen pase. Setyèm metòd lan, kisa li ye? Se bagay chimik ou itilize nan cheve w yo ki pa bon. Bagay chimik sa yo pèmèt cheve w kase, tankou koulè. W ap wè gen anpil moun ki mete koulè nan cheve yo, aprè li vrèman, vrèman bèl, men aprè w peye konsekans lan, cheve an kase. Sitou pou prent cheve an, li kase, ou wè jan cheve an vin rabòne. Koulè a pa bon ditou pou cheve an. Hey, ou vle fè bèl avèk cheve ou, ou vle mete yon ti koulè pou yon ti tan, m p ap di w non, ou ka fè li, men ou konnen w ap peye konsekans lan, cheve an ap kase. Tankou koulè, li pa bon, se yon bagay chimik, pwodui chimik lan, li pa bon pou cheve an ditou, ditou. Chanpou avèk kondisyonè w ap itilize yo, yo pa bon depi se sa ki genyen bagay chimik ladan l, yo pa bon. Eseye li pwodui n ap itilize yo. Toutotan ou ta itilize baz natirèl, bagay ki fèt natirèl pou cheve w, li toujou pi bon. Bagay ki fèt a baz lalwa, zaboka, so, kèlkeswa bagay natirèl ou itilize k ap bon pou cheve w lan, li vrèman bon, men pa itilize bagay chimik k ap kase cheve w, tankou koulè pèmanant, tankou chanpou avèk kondisyonè, bagay ki gen pwodui chimik ladan l, pa itilize yo, sa yo ap kase cheve an e yo p ap kite cheve an grandi. Sa se setyèm metòd lan ki kapab ede ou grandi cheve w e k ap ede w pou cheve w pa kase, sa se setyèm metòd pou pa itilize, pou pa fè pou cheve w. Uityèm metòd lan, kisa li ye? Ki kalite shampoo, ki kalite lwil, ki kalite kondisyonè ou itilize nan cheve w? Ki itilize diferan bagay chak semèn. Semèn sa a yo itilize sa, semèn sa a yo itilize sa, semèn sa a yo itilize sa, ki pa bon. Ou sipoze chwazi yon gam oubyen yon bagay ki ale ansanm avèk cheve w pou sèvi. Lè w eseye bagay la, ou kapab eseye li pou yon semèn, 2 semèn, jiska yon mwa, ou wè li travay pou ou, li bon pou cheve w, ou itilize l. Sa vle di rete nan yon sèl liy. M ka konprann yon nouvo bagay vini, ou vle eseye li, ou eseye l, epi tout moun, mwen menm pafwa m konn vle eseye yon nouvo pwodui, yon nouvo bagay ki fèk vini. Ou kapab eseye li, si l travay pou cheve w, w ap mete l nan cheve w, men si l pa travay pou cheve w, pa kontinye. Pa jodi an la, m wè m eseye shampoo sa, yon lòt semèn, m eseye shampoo sa, m eseye, ou pa konn nan ki kafou pou kouri, nan kat kafou w ap kouri, ou pa konn kisa pou itilize pou cheve w, kisa ki fè cheve w byen. Eseye adapte w pou konnen ki pwodui ki fè cheve w byen. M kapab fè pwodui avèk lalwa, si se li t bon pou cheve w, itilize l. Tandiske yon lòt moun, se pwodui ansanm avèk zaboka ki bon pou cheve l, oubyen yo kapab alèji avèk yon pwodui. Sa vle di pou konnen ki pwodui t bon pou cheve w, ou sipoze itilize yon pwodui, ou rete ansanm avèk li pou wè ki efè l ap fè pou cheve w. Sa vle di lwil, shampoo, tretman, kondisyonè w ap sèvi ansanm avèk cheve w, ou sipoze konnen ki gam ki bon pou cheve w. Mwen sonje yon epòk, mwen te konn itilize Carol Daughters. Carol Daughters, m te konn itilize l, li pa t mal ansanm avèk cheve m. Lè mwen vini, mwen menm vin ap fè lwil pa m, mwen eseye ki lwil ki ale ansanm avèk cheve m, ki lwil ki bon. M ka fè 50 lwil. Gen youn ki al a cheve m, oubyen gen de k al a cheve m, oubyen gen twa k al a cheve m. Konsa tou, nan 50 lwil lan, sa k bon pou mwen an, li ka pa bon pou ou. Sa vle di ou sipoze rete nan yon sèl liy nan pwodui w ap sèvi avèk cheve w. Kalite shampoo w ap itilize an, fò w konnen l pou rete ansanm avèk li. Sa vle di, pa melanje plizyè pwodui nan cheve w. Si w ap rete avèk Natural Anna, rete avèk Natural Anna, lwil yo, l ap fè cheve w byen. Si ke ou itilize l tou, l pa ta fè cheve w byen, se yon lòt pwodui t fè cheve w byen, itilize lòt pwodui an. M p ap fòse w, piske m ap vann, m ap fòse w pou rete avèk lwil mwen an, tandiske l pa fè cheve w byen. Non. Sa ki ale ansanm avèk cheve w lan, itilize l. Gen tretman ki ka pa ale ansanm avèk cheve w. Chak moun gen yon po tèt diferan. Sa, ou kapab wè yon nouvo pwodui sòti, ou vle itilize l, eseye l, at least, mete sa w t ap sèvi an la pou yon mwa, eseye nouvo pwodui sa la pou yon mwa tou pou wè èske l bon pou cheve w, la w a kontinye ansanm avèk li. Men pa just itilize l pou yon semèn ou kite l, epi w tounen nan sa w t ap sèvi an, epi yon lòt vini ankò ou eseye l, non, li pa bon pou cheve w, cheve w vin pa konn ki kalite tretman oubyen ki kalite pwodui ki bon pou li. Mwen te konsa, nenpòt bagay mwen tande ki bon pou cheve, woy, m kouri ladan l. Non, kounya la mwen rete nan yon sèl kalite pwodui. Shampoo mwen sèvi an, aktyèlman la, se Cream of Nature, but mwen sèvi avèk sa ki fèt avèk lalwa. Se li menm mwen sèvi pou kounya. Lòt semèn nan, lè mwen kòmanse fè shampoo pa m yo, m ap itilize l, depi l travay pou mwen, m wè l bon nan tèt mwen, m ap pale nou de li e m ap eseye l, m ap montre nou diferans lan. Men, si l pa ta bon pou mwen, se pa paske se mwen t fè l, m ka fè l, li pa bon pou po tèt mwen. M p ap sèvi ansanm avèk li. Petèt li ka bon pou yon lòt moun. Eseye pou rete avèk yon sèl lwil oubyen yon sèl tretman, yon sèl shampoo ou kapab itilize pou cheve w. Sa se uityèm metòd oubyen teknik mwen ba ou ki kapab ede cheve w grandi epi familye cheve w avèk yon sèl pwodui k ap bon pou cheve w e yon pwodui ki pa genyen anyen chimik ladan l. So, kounye a la, n ap antre nan nevyèm metòd oubyen teknik mwen genyen pou nou pou cheve nou. So, nevyèm metòd mwen genyen pou ou, se manje an sante. Manje manje ki gen sante, bagay ki gen vitamin. Pran vitamin ki bon pou cheve w, k ap ede cheve w grandi. Yo vann vitamin ti gummy yo nan store ki bon. Ou kapab pran, genyen ki ede w, li tou ede w pou zong ou, li ede w pou cheve w, li ede w pou zye w. Sa vle di pran vitamin, manje an sante, manje manje k ap ede w, k ap fòtifye pou tèt ou, epi bwè anpil dlo. Bwè anpil dlo, l ap ede w pou po w, l ap fè w gen yon bèl skin, l ap fè po w bèl. Lontan, mwen pa t konn bwè dlo ditou, ditou, ditou. Olye pou m te leve yon boutèy dlo met nan tèt mwen, se yon gode ji mwen te konn bwè. Men kounya, mwen bay tèt mwen prensip lan, mwen bwè dlo. E mwen wè diferans lan nan po m. Po mwen vrèman, vrèman bèl. Mwen wè diferans lan nan po m, mwen wè diferans lan nan cheve mwen, mwen wè diferans lan nan kò mwen. So, sa vle di, bwè anpil, anpil dlo, epi manje bagay ki gen pwotin k ap ede w, bagay ki gen bon fiber, k ap ede w pou cheve w grandi. Paske si w p ap manje an sante, I mean, chak jou, ou ka manje nenpòt lòt bagay, gen jou ou manje yon bagay ki pa ta dwe, ou manje ti fast food ou ti bagay, ou menm ou konnen yo pa bon pou kò a, men toutotan ke ou manje an sante, cheve w ap grandi, po w ap bèl, zong ou ap an sante. Sa vle di, sa se nevyèm metòd lan, manje bagay ki bon pou kò, k ap grandi cheve w, ki gen vitamin ladan yo, ki gen pwotein, ki gen ayon ladan yo, k ap bon pou sistèm ou. Sa vle di manje an sante, bwè anpil, anpil dlo. Dizyèm metòd la, kisa li ye? Dizyèm metòd la, menm mwen menm mwen koupab ladan l, lave cheve w. Mwen koupab paske mwen pa renmen lave cheve m, mwen pa renmen mete dlo nan cheve m, men m oblije lave cheve m. Lave cheve w prèske, si cheve w pa trese, ou pa gen yon stil kout peny k ap pwoteje tèt ou nan cheve w, at least lave cheve w chak 2 semèn oubyen chak semèn. Oubyen tou mwen menm mwen konn rete mwen lave cheve m chak mwa. Sa pral depan si cheve m trese. Si cheve m trese, m ka kite cheve m tankou l trese, m te trese l la, m konnen m ap trese cheve m pou yon mwa, paske mwen pa renmen mete dlo nan cheve m pandan l trese. So sa, mwen kapab di, ok, mwen reziye m, m ap lave cheve m apre yon mwa. Men si w te kapab lave cheve w chak semèn oubyen chak 2 semèn, li t ap bon paske l ap pèmèt po tèt lan bèl, epi l ap ouvè pò yo, l ap ede cheve an grandi. Lave cheve w, kite cheve an pwòp, pa kite cheve an fè mas pou li sal. Paske lè cheve an sal, li gen tandans a kase. So sa vle di sa se dizyèm metòd lan, lave cheve w. Onzyèm nan, kisa li ye? Se pran pasyans. Ou pa dòmi jodi, demen si Dye ve pou cheve a grandi. Se pran pasyans. Pandan w ap mete tretman, w ap itilize tout metòd mwen sot di yo, se pou pran pasyans. Gen moun, piske li kòmanse jodi, li kòmanse demen, li wè cheve an pa pouse, li gentan dekouraje, li p ap itilize metòd yo, li p ap met tretman nan cheve a, paske l wè cheve an pa pouse. Cheve an, ou pa dòmi jodi pou wè li pouse. Pran pasyans, cheve a ap pouse. Paske mwen menm, si cheve te jodi a, demen cheve t ap pouse, cheve m t ap rive anba pla pye m. Men se pa jodi a, demen cheve ap pouse, li pran yon ti tan pou cheve an pouse. Jan m di w lan, imajine w nan yon mwa, cheve a ka pouse 1 inch ou 2 inch nan yon mwa, oubyen 2 semèn. Sa vle di wè konbyen tan pou cheve an pouse, pou l pouse. Sa vle di w itilize tout bon metòd yo, epi w pran pasyans, w ap gen cheve nan tèt ou, cheve w wè sa w wè pa ka pouse an, l ap grandi. So, douzyèm nan, ki se dènye mwen genyen pou nou, men ki pa fen, m ap retounen ankò pou m pote lòt plis metòd pou nou. Douzyèm nan, kisa li ye? Se priye. Pa gen anyen w bezwen pou pa priye pou li, pou Bondye pa ba ou l. Tout sa w bezwen, ou mete ajenou pou li, Bondye ba ou l. Si w gon maladi nan kò w la, w ap met ajenou, w ap priye. Men si cheve w tou li pa ka grandi, w ap mande Bondye pou l grandi cheve w, ede cheve a grandi. Priye se yon bon bagay li ye, se youn nan pi gwo metòd mwen bay la. Se youn nan pi gwo metòd, se sa fè m te rete an dènye pou m te di nou li, se priye pou cheve w grandi. Lè w bezwen bagay, ou mande Bondye l, ou bezwen manje, ou mande Bondye l, ou bezwen sesi, ou bezwen vant ou gwo, lè w bezwen vin piti, w ap priye Bondye pou vin piti, pou desann, pou pèdi pwa, oubyen ou te twò piti, ou bezwen pran pwa, ou priye Bondye, ebyen se konsa tou, cheve an kout, li pa vle grandi, ou bezwen l grandi, priye. Lè w ap priye, mete l nan lapriyè w, priye pou cheve a kapab grandi, pou Bondye pèmèt po tèt lan kapab an sante, pou cheve w kapab grandi nan nivo w bezwen l lan. Si w pa bezwen cheve, ou jis pa bezwen cheve, hey, sa pa fè w anyen, men li nòmal pou priye lè w bezwen yon bagay. Paske Bondye di nou, li menm ki di sa, lè nou bezwen frape l ap ouvè, mande l ap ba nou. Hey, e poukwa pa nou bezwen cheve? Mande Bondye cheve, priye. Mwen menm m priye pou cheve m. M bezwen cheve m pi long. Paske m renmen cheve. M renmen penyen pou m gen rete bèl cheve, lè m pran yon bèl kout peny pou m gen bèl cheve nan tèt mwen. M priye Bondye. Sa vle di, Priye enpòtan. Tout sa w bezwen w priye Bondye, epi lè w ap lapriyè, mande Bondye pou l grandi cheve w, pou l ba w yon bon po tèt. Paske gen moun se maladi. Gen moun se maladi. Gen moun se nan kimoterapi yo ye, tout cheve yo sot tonbe. Oubyen radiation, tout cheve yo tonbe. Hey, yo bezwen cheve yo pouse back. Y ap priye Bondye, Bondye ap ba yo cheve yo back. Paske se yon maladi ki detwi cheve a. Gen moun cheve an pa vle grandi, se yon chit li ye li fè nan cheve an, oubyen se yon tèt fè mal k ap derachonnen cheve an. Sa w ap fè? Mete jenou w atè, priye Bondye pou cheve w kapab grandi. So, se te dènye mwen te pote pou nou, dènye pou jodi an, men m ap toujou pale ansanm avèk nou de cheve. Paske m te wè l enpòtan, si m ap di nou m ap fè tretman, m ap montre nou kòman pou nou fè tretman, kòman pou nou lave cheve nou, kòman pou nou mete sa nan cheve nou, kòman pou nou fè lwil, epi mwen pa ba nou ti eksplikasyon kòman pou nou kenbe cheve an an sante, kòman pou nou ede cheve an grandi, e kòmsi se lave men siye atè. Paske si ke ou pa moutre tout kijan pou itilize bagay yo nan tèt ou, yo p ap fè efè. Sa vle di, kenbe tout ti metòd mwen sot ba nou yo la. Se te zanmi pa w, fanmi pa w Ana jodi an ki te la ansanm avèk ou. Mwen swete ou te apresye ti videyo sa e n a rewè lòt semèn nan yon lòt ti videyo m ap pote pou nou. Bye bye! Bizou! Mwah!